tande sa m di a? Madanm mizisyen ayisyen yo, yo kòmanse revolte. Bon, ban m al fè tripotay la. Kòm nou deja konnen depi lontan lontan antikite, madan mizisyen s on kalamite y ap pase. O, lè m di w kalamite, bon kalamite wi. Sa l ye, yo pa janm ka jwenn nèg yo. Nèg sa yo toujou ap vwayaje, epi ou konn sa k pa bon an? Ey, mezanmi, m kwè yo p ap kale m. Nèg sa yo s on seri de nèg. Nan chak peyi yo pase, yo gen de, twa, kat fanm wi. Kounye a, imajine w, malerèz la pa ka jwenn yo. Lè yo resi vin sot nan vwayaj sa, yo toujou fatige. Ki vle di, depi yo parèt, yo bay malerèz la yon ti, ou konnen, yon ti bagay, paw! Epi that's it. Men yon moun ki chita k ap tann ou depi yon mwa, ou pa bezwen di w jan malerèz la. Nou konn sa m pral di a. Bezwen afè li. Kounye a lè w resi vini, ou di bonjou chemen padon. M p ap di rès la paske nou deja konnen. Ebyen, sa k vin rive alèkile, mezanmi? Hey! Mesye yo konnen ke medam yo pa t ap chanje. Men pa de tripotay non m pa tande k ap sikile, m p ap nonmen non. Men, si m konte sou dwèt mwen, ban m wè, gen 1 madan mizisyen, wi, ki fè ti chapat li deja. Te m wè, gen 2. Epi gwo mizisyen, mizisyen k ap fè aktyalite, wi. Epi piga nou poze m kesyon, m p ap di kilès. E m vin tande yon twazyèm ankò. Sa l ye mezanmi, mesye m ka konprann se sipèsta nou ye. Bon, fanm dèyè nou sitou medam ayisyen yo renmen mizisyen. M p ap pale, paske se yon lòt bagay sa ye. Medam tonbe sou nou men ou pa ka bliye lakay. Ou pa ka bliye lakay patwon. Nou se yon seri de mizisyen ke nou saf, nou renmen tout pou kont nou. Depi nou parèt yon kote, gade, nou ouvè tout kò nou, ki pa bon. Ebyen, ban m di nou byen ti bagay, madanm mizisyen di sèt fwa si e konsa n ap fè bagay, ou konn sa yo fè? Yo pa di nou anyen. Epi, lè n al fè, lè nou konnen se nou k ap fè, yo fè wo, yo ba nou tou. Kounye a yo di, ou konn sa k pase? Se imen yo ye, yo bezwen pran afè yo, fò yo jwenn afè yo. Yo di, piske yo pa ka jwenn nou, yo konnen byen. Lè w vwayaje, w al Kanada, w al Ayiti, w al Toronto, w al tou sesi, se pa jwe sèlman w ap jwe. Bondye tèlman konnen ke non sèlman w ap jwe avèk bouch ou, w ap jwe avèk ponyèt ou, men, lòt ti bagay la ap jwe tou. So, mesye, fò n pran konsyans. Ebyen, madanm mizisyen yo di konsa ke sa ke n ap fè a, y ap fè l tou. Depi wè nou pati, yo chache bon jan ti konpè ki byen kanpe tou, yo fè ti bout anba yo dous tou. Woy! M pa t ap di sa non, se bouch mwen k chape. Men mesye, fò nou gen konsyans, mesye. Depi lontan, lontan, lontan n ap fè ti malerèz yo soufri, yo pa janm ka jwenn nou. Fèt pase, Krismas pase nou pa janm la, New Year pase nou pa janm la, epi non sèlman nou pa la, ki pa yon pwoblèm paske chak moun gen yon jan pou yo chache lavi yo, nan jan yo kapab, men mesye se pa yon rezon chak kote nou pase pou n al desann pantalon nou. Hein? Chak kote nou rive, epi se pa ou menm sèlman, epi nan koze maladi sa, m konnen gen nou menm nan nou menm, nan mizisyen sa, tan nou fout foolish. Nou di sa ale, vyann nan vyann. Epi malerèz la menm menm chita la, lè l vini ou just vini ou moute, swadizan ke, e pa menm vle w ta vle non, but si w pa fè l, l ap vin parèt twò lèd, paske aprè yon mwa, 2 mwa ou fè deyò, ou vini ou just pa bay malè. Men, e pa fè n ta paske nou jwenn twòp fanm. Ebyen, ban m di nou byen, toutotan nou pa korije nou menm mesye ayisyen, mizisyen sa yo, nou fout twò dezòd. Hein? Nou fout twò dezòd. Nou fout kreye yon pakèt bann divizyon antre lè medam. Tout kote nou pase fanm ap goumen pou nou. E pa jalou m ap fè. E pa jalou m ap fè, men se yon reyalite. Ou konprann sa m ap di w lan? Pandansetan, lò nou konnen nou bezwen fè pèlen konsa, ti mesye ayisyen mizisyen yo, pa nou tout non, paske gen nan nou menm ki respekte yo, gen yon fwaye. Men lè nou konnen nou bezwen fè dezòd konsa, ou konn sa pou nou fè? Piga nou fout gen madanm. Nou pa ka ba yon lòt espwa, nou chwazi li, swadizan pou fè esklav nou, chak lè nou pral vwayaje pou fè malèt nou, genlè, pou fè malèt nou, pou nou ranje koze nou, epi nou, lè nou bezwen bay le siksè, bay le fwi di bon gou, san avèk yon lòt w al fè l, epi lè w vini ou pa ka fout ba l, ou panse konnen ke malerèz la ta pral chita tann ou, konn sa k pase? Sa nou fout panse nou ye la a? Paske nou se mizisyen an, sa vle di nou ka gen tout bagay pou nou menm? Pa fout gade agoch non, n ap konn jòj. Lè nou gade nan mont nou, n ap fout wè l 14 è. Pa fout full tank madanm nou, n ap fout wè sa k pase nou bann lanmèd. Epi si w gen pwoblèm avèk sa, w konn sa pou w fè? Rele Obama. Epi lè w rele Obama, li pral di w kiyès ou gen pwoblèm. L ap di w Mackenson. Ki Mackenson? Mackenson an chita pale. Ay, patnè, pa bliye, ou pa ka fè l anyen. E sa misye pral di w. Epi mesye, mezanmi, si nou renmen videyo, pa janm bliye pou nou kontinye share yo, epi yon thumbs up, epi that's it. Mizisyen kite pèlen, paske nou fout two pèlen. Bannann.